Hello everybody, byenveni sou chèn Miss Castor lan, non pa m se Francesca. Jodi a se tou pa Rutshelle Guillaume, 10 rad ke li chwazi ki atire atansyon fanatik li yo, ok? So si ou toujou gade videyo mwen yo, mèsi paske ou vin gade ankò, mwen apresye sa. E si se pou la premyè fwa w ap gade, silvouplè pa bliye abòne e kite yon ti kòmantè. Nimewo 1, tout fanm bezwen yon bèl rad nwa nan klozèt yo. Mwen menm, m pa vrèman renmen koulè nwa, but koulè nwa sa rive sou mwen e se sa k fè m chwazi l kòm nimewo 1. Design ki sou li an, anba rad lan, se sa nèt, li byen chita sou Rutshelle. Nimewo 2, ok, mwen chwazi rad sa paske m gen youn nan rad sa. Li gen dwa pa fèt egzakteman menm jan, but ti chema ki ouvè anba l la fè rad la vrèman bèl. E mwen chwazi yon pil lòt koleksyon nwa ke Rutshelle li menm li mete. Pa egzanp, jean sa nou wè n ap gade la, ok, mwen vrèman renmen li, jan li match li, soulye ki nan pye li, zanno ki nan zòrèy li, ok, se sa nèt, li byen chita sou li. Lòt koleksyon nwa ke mwen chwazi se sa. Mwen renmen rad sa pou, non sèlman rad la byen chita sou li, but mwen renmen makeup ke Rutshelle fè an. Which, makeup lan vrèman nice, kolye ki nan kou li, braslè yo ki nan men li an, epi koulè Rutshelle tou mache ansanm avèk rad la, so rad la vin vrèman bèl. Nimewo 3, se rad sa, mwen vrèman renmen li, mwen renmen ti pati gold ki ladan l lan, e jan l chita sou Rutshelle, e sandal ki nan pye l ki match ansanm avèk rad la, li vrèman nice. I know nou pral di m chwazi anpil rad nwa pou Rutshelle, but lè m ap chwazi foto yo, li vrèman te gen anpil koleksyon nwa, and m reyalize ke li renmen koulè nwa, e answit koulè nwa vrèman fè li byen. Nimewo 4, se rad sa, mwen vrèman renmen li, mwen renmen design rad lan, chema rad lan, jan l chita sou li, e jan m toujou di nou, yon good makeup, avèk sa ki nan pye moun nan, depi cheve moun nan fèt, se sa nèt, ok? Sa m te jis chwazi l pou m te kapab montre nou, se yon, m kapab di sa se yon casual dress, right? But Rutshelle leve bote rad lan. Ok? Nimewo 5, se rad sa, mwen vrèman renmen li, mwen renmen koulè a, nou tout konnen ke Miss Ka renmen koulè cho, mwen renmen koulè a, mwen renmen makeup Rutshelle. Mwen menm pèsonèlman, si m mete rad sa, li gen dwa pa fè m byen, but hey, it's Rutshelle, ok? Li gen fòm pou li, li gen wotè pou li, ok? She has the body, so se sa nèt. Yo toujou di se pa tout moun chemiz, casual outfit fè l byen. I feel like outfit sa te fèt pou Rutshelle, ok? Jan li chita sou li, jan li fè l byen. Ou pa bezwen abiye yon pil kòb oubyen yon pil bagay pou yon rad byen chita sou li pou l fè w byen, ok? Se ou k pou leve bote rad la, right? Number 7, lady in red. I love this dress. Mwen renmen jan l fann rive jis anwo. Mwen renmen soulye ki nan pye l la. And, you know, jan mwen gen yon koulè, jan mwen gen yon lanmou espesyal pou koulè jòn, lè moun mete koulè sa nan tèt ou, ok, m toujou gen koulè sa nan tèt mwen, so se sa nèt. Answit, mwen chwazi two piece set sa, paske mwen wè li byen fè Rutshelle byen, li byen chita sou li, jis pou m kapab montre nou yon lòt koulè wouj ki fè Rutshelle byen ankò. Epi gade makeup ki nan figi li, gade soulye ki nan pye l. Girl, you kill it. This is beautiful. Yeah, I will definitely wear something like this. Ok? Next thing m pral montre nou se yon jumpsuit. I love that jumpsuit. Si m te konn kote yo vann li, m t ap achte l pou m revann oubyen pou m te mete sou mwen. I love it. Mwen renmen koulè an. Epi mwen renmen jan li mete sou li, soulye, koulè soulye li mete ansanm avè l la. If it was me, I probably would have wear white oubyen yon black oubyen even a silver. But se Rutshelle, li fè l byen anyway, ok? And lòt koulè ke mwen chwazi se ti outfit sa. M pa tèlman gen yon gran lanmou pou mawon, but hey, it's Rutshelle, guys. So, li fè l byen, li chita sou li, li gen fòm, li gen kò pou li, li gen wotè, e li mikse koulè yo vrèman, vrèman nice, ok? And finalman, ok, se bathing suit sa yo ke Rutshelle li menm li genyen nan non li, l ap vann. Se sa nèt, pa gen moun ki rock bathing suit better than Rutshelle. I love it. Li gen kò, li gen fòm, li gen koulè. Oh my gosh, she got it all, ok? Li gen bote, everything. So, guys, I don't know. This is, I love this bathing suit. And hopefully, one day m achte yon. Mwen swete nou tout nou te renmen videyo sa e mwen swete nou pataje li sou rezo sosyo yo. Mèsi anpil. Pa bliye abòne ansanm avèk chèn nan and m ap wè nou yon lòt fwa pou yon lòt bèl videyo ankò. Bye guys!